Kote nou zanmi m yo, jodi a la nou pral fè yon bon pate kòde, ok. Nou wè jan pate an bèl, ebyen se konsa l te gou. Ok, kòm mwen toujou di nou, kwizin se yon art li ye. So, ou fè sa ou vle avè l, depan de sa ou vle akonpli nan kwizin nan, ki gou ke ou vle, ki sa ke w ap chèche. Ebyen guys, jodi an la mwen te itilize bannann mi pou m te fè pate mwen an, ok. Mwen te bouyi li, epi m blende l, epi m ajoute tout spice ke mwen konnen ki pou fè pate an gou, epi m ajoute farin, bikabonat, tout bagay. Nòmalman, jan w konn fè yon pate. Apre sa, mwen ajoute bè, mwen byen bat pat lan, epi mwen kite l repoze pou kèlke zè de tan. La guys, pat lan mwen te pare, byen rale, epi m ap pase woulo sou li. Guys, pou pate sa a, mwen pa t itilize aransò paske m pa t gen aransò, mwen sèlman te fè li ansanm avèk ze, hotdog, epi anpil pikliz byen pike. Epi guys, la m ap sil pate an, sa se enpòtan. Epi m ap fri, epi mete pike li pou l kapab kuit anndan. Pate sa te tèlman gou. Al eseye l w a di.